Medam e mesye, fanmi, zanmi chèn YouTube Unison nou an, bonjou, bonswa pou nou tout, endepandaman de kote n ap tande, gade videyo sa. Jovenel Moïse, misye definitivman touye espwa Youri Latortue avèk yon bann lòt senatè, lèzami. Jovenel Moïse, li touye definitivman espwa nèg yo. E Jovenel Moïse, gon bagay ki pase maten an la nan parleman ki pwouve ke Jovenel Moïse li serye nan demach li a, e ke Jovenel Moïse nan tèt li, li di tout konferans de près ou tande senatè ap bay la, di yo pap fè yon pa, etc., se bobin. E ke li menm li serye. Nou pral vini avèk videyo pou ou, medam e mesye, pou nou montre w kote lapolis li bloke pasaj yon seri de senatè ke yo anpeche rantre nan parleman an jodi a. Lapolis gon lis nan men l la devan parleman an, yo bloke pa egzanp machin ansyen prezidan Sena a, Calmurat Cantave, yo bloke machin yon seri de lòt senatè, yo bloke yon seri de lòt senatè, yo anpeche ke yo antre, e yo gon lis nan men yo, chak senatè ki parèt, yo pran lis lan, yo gade si non l nan lis lan, si non l pa nan lis lan, yo bloke l, yo fè l retounen. Nou pral vin avèk videyo pou ou, medam e mesye, pou nou pwouve w sa ke nou di a, paske nou gen korespondan nou, nou gen yon kolaboratè nou ki sou plas k ap swiv sitiyasyon an pou nou. Nou se Unison nou, non pa m se Wendy Phel, medam e mesye, avan ke nou fè w wè videyo sa yo, n ap di w, si w poko abòne, fè l kounye a. Rann Wendy sèvis la, abòne w, se yon fason pou w sipòte Wendy Phel, pou l kapab toujou kontinye ba w sèvis la jan ke l ap ba w l la. Si w pa konn kijan pou abòne w, ale bò kote non chèn YouTube la, Unison nou, n ap wè yon ti espas wouj ki make s'abonner, n klike sou li. Yon fwa ke n fin klike, gen yon ti klòch k ap parèt sou kote a, klike sou ti klòch la tou, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, sa ap pèmèt ke w resevwa yon notifikasyon chak fwa ke n pibliye yon nouvèl videyo. Avan ke n vin avèk videyo ankò yon fwa, gen anpil moun ki ekri m ki di m Wendy, nou vle abòne avèk ou, nou pa ka abòne, etc. Qu'est-ce qui se passe? M ap di nou, si n vle abòne avèk chanèl YouTube Unison nou an, si n pa gen yon adrès email ke n kreye sou Google, si n pa gen yon adrès Gmail, ok, e nou p ap ka abòne avèk yon chèn YouTube. E nou p ap ka kreye yon chèn YouTube egalman. Ok? Donk pou abòne, fòk deja ou kreye yon kont Gmail. Se gratis, ou ka fè l sou telefòn ou. Sèlman al sou Google epi al chache kote pou konekte, w ap wè création d'un compte, epi ou kreye yon kont, epi aprè, se apati de la ou pral kapab abòne, lèzami. Depi w pa gen kont Google, ou p ap ka abòne, ou p ap ka kreye yon chanèl YouTube. Donk enpòtan, lèzami. Ok! Ann fè w, ann ale, ann fè w gade, ann fè w gade deja, e ann fè w gade Joseph Lambert, hein, sa se machin Joseph Lambert, ann fè w gade kouman jounalis yo ap chèche jwenn de ti mo nan bouch Joseph Lambert la, yo devan machin Joseph Lambert la, y ap poze kesyon, y ap eseye tann misye, etsetera. Nou wè lapolis kanpe la, bagay la gen tansyon, etsetera. Bon, sa se te devan machin nan. E la, nou pral montre w Joseph Lambert. Sa, se Joseph Lambert ki desann machin nan, k ap rantre. Jounalis la poze l kesyon, li pa reponn. Ok, bon, te m fè n tande kisa jounalis la di l, e kolaboratè nou an, Guerkin Souffrant, epi aprè, bon, te m fè w gade videyo a san ke m pa pale, epi w ap tande sa k di nan videyo sa. Epi aprè, n pral montre w, byen evidaman, videyo devan palman, ou kapab konprann sitiyasyon, epi n ap pote kèk ti kòmantè pou, ankò yon fwa, de sa k ap pase la. Pa bliye pataje videyo nou yo sou WhatsApp, sou Facebook, pou lòt moun kapab dekouvri. Ann gade Joseph Lambert. Senatè Lambert, di nou kòman w konprann sa k ap pase devan palman ayisyen an la? M ap manje mandarin. Monchè, m ap manje mandarin. Li pa vle reponn. Joseph Lambert, nou sonje, ki te nan yon konferans de près yè swa, ki di Jovenel Moïse pa ka manyen manda l. Bagay la, li ekstrèmeman difisil pou ansyen senatè yo dezòmè nan moman kote ke n ap pale la. Ann gade videyo sa yo, medam e mesye. La a, nou devan palman an. Nou devan palman an, se de polisye ki resevwa lòd au plus haut niveau de l'État pou yo kapab al sekirize palman an. E selon sa k di o nivo de palè nasyonal, au niveau du palais national, e fòk nou di sa, ebyen, fòk polisye yo, yo anpeche on seri de nèg rantre nan palman an, paske si yo rantre, y ap konsidere yo kòm de nèg ki vin fè on seri de bagay, paske manda yo fini. Bagay la tèlman konplike, gen menm des employés du Sénat de la République, du Parlement, ki t ap eseye antre paske yo pa t gen badj nan men yo, ebyen, yo bloke yo egalman. Sa vle di kisa? Sa vle di, pou Jovenel Moïse, kesyon sa a, deba sa a, enben, se yon deba ki fini. Li menm, li gentan pase a autre chose. Selon li menm, li gentan pase a autre chose. E m tande gen lòt, gen de nèg ki nan lis la tou, gen de senatè ki nan lis sa a, ki nan pwoblèm nan, ki deklare, pa egzanp, yè, m ap tande Willo Joseph, misye di, yonn nan bagay prezidan Jovenel Moïse sipoze fè la a, se fè eleksyon rapid vit, paske li menm, li pa ka ret deyò, etsetera, li bezwen retounen nan Sena. Lè m fin tande misye, m poze tèt mwen kesyon, m di, kèt mesye, ou kwè sa a, Willo Joseph sa a ka retounen nan Sena a kòm senatè? Pou nèg k ap eseye bay Wendy ekip yo, m ap raple nou, Willo Joseph se yon senatè PHTK. M di, ou kwè sa, misye, hein, sitwayen sa a, èske l ka, èske moun Plato Santral ap fè peyi a mal sa a pou yo voye misye nan Sena ankò? E pa li sèlman, gen lòt tankou Wilfrid Gelin, tankou de nèg tankou nou ka site Rony Celestin, Plato Santral, nou ka site pou Lwès, yon nèg tankou Don Kato, nou ka site Hervé Fourcand, nou ka site anpil lòt ankò. Èske sa yo jisteman, èske moun sa yo, eskize m, moun sa yo, èske sa nou ka genyen yo kòm palmantè? Non, pa ditou. Antouka, Jovenel Moïse, misye, li met pye sou kou nèg yo, li met pye sou kou yo, e bagay la, li un peu, li un peu, li un peu, li un peu tris pou yo, jisteman. E se pa pou yo ke l tris, se pou peyi a sitiyasyon an konplike. Paske mwen menm lè m ap fè refleksyon, m fè refleksyon peyi. Si w pa mete w nan yon nivo pou konprann sa m ap di yo, ou ka di, a Wendy w ap defann yon kan. Men jamè de la vi, jamè de la vi, Wendy Phel p ap janm nan defann kan. Depi m ap pale de politik, m p ap janm nan defann kan. M p ap janm nan defann kan. Paske mwen m s on jèn, m te viv ann Ayiti, m wè kouman bagay yo ye. E m wè nan kisa politik, hein, politik sa a ke n ap fè a, nan kisa l mete nou. E mwen menm m bay tèt mwen kòm misyon, e m bay tèt mwen obligasyon pou m pa janm rantre nan bagay kan ak moun. M ap pale de peyi, m pale de peyi. E maten an sou Facebook mwen, m poste yon bagay ki fè anpil moun reyaji. M di, nèg opozisyon sa yo tèlman fè tenten nan, yo tèlman fè betiz, yo tèlman kreten nan politik, menm si yon nèg ou pa ta vle wè PHTK, menm si yon nèg ou pa ta vle wè nèg ki sou pouvwa la yo, men nèg sa yo, nèg ki anfas yo tèlman fè tenten, ou gen enpresyon a yon moman done w ap vin defann Jovenel Moïse. E m twouve ke se yon dilèm ke l ye. E men pou onèt, pou objektif ak tèt ou, pe enpòt sa moun ki ap tande w, sa yon seri de moun k ap swiv ou kapab panse de ou, men eseye rete objektif ak tèt ou, petèt yon jou y a konprann. Konprann? M sonje, pa egzanp, m potko sou YouTube, e ane pase, lè bagay peyi lòk, lè yo fin voye Seyan ale, lè yo kòmanse avèk kesyon pou voye premye minis, lè Jovenel Moïse li voye premye premye minis li an anba e nan palman an pou vote, lòbèy pete, nèg yo pa vle e vle vote Michel Lapin, yo vini avèk tout agiman, yo vini avèk tout pretèks, etsetera. Epi gon seri de nèg ki nan opozisyon ki pa wè sa pou yo fè, se kraze Sena, se kraze sal seyans, se kraze, brize, etsetera. M sonje m moute sou Facebook m di, Hum, sa ap fè la a, a kisa ke l pral sèvi? M te di a kisa ke w pral sèvi. Men gon bann moun ki nan opozisyon, bann fanatik malad ki pa t wè sa pou yo te fè, se te joure m. Men lè sa sèl agiman ke m te di, m te ba yo, m te di, Lèzami, nou mal konprann politik si se sa, si se sa n ap di m. Vote yon gouvènman, vote Jean Michel Lapin jodi a, oubyen fè yon seyans pou ke yo deside sou sò misye, kòm yon premye minis ke Jovenel Moïse te deziye, sa li p ap chanje anyen pou nou menm ki nan opozisyon. Paske vote yon gouvènman, se pa yon kesyon de Jovenel Moïse. C'est une question de pays, etc. Ou gen dwa nan opozisyon. Men pa met nan tèt ou ke ou pa vote, ou pa vote Jean Michel Lapin, ou fè tout sa ke w kapab, ou bloke tout bagay k ap fèt. Pa panse ke se sa k pral fè Jovenel Moïse tonbe, bay demisyon l, etc. A la verite, yo pa vote l, yo fè tout lòbèy ke nou te konnen yo. Konprann? E m te di nèg yo, mwen menm, briganday konsa, antanke moun ke m ye a, jèn gason e ke m ye a, ki vizyon, lòt Ayiti ke m wè a, m pa ka ap sipòte briganday konsa. Yo te fache, yo te ponpe, m te di, bon, je m'en fous de sa ke nou ka panse. Men pou mwen menm, sa l pa wòl yon senatè, li pa wòl yon depite. Nan yon demokrasi, ap toujou gen majorite, ap toujou gen opozisyon. Konprann? Pou mwen, sa a, se pa konsa demokrasi fèt. Non, e mwen ki te dyab la. Konprann? Yo kase met nan men m. Jean Michel Lapin, yo pa janm ratifye l. Epi peyi a, li viv san gouvènman. Jovenel Moïse, li voye yon lòt nèg. Li nome Fritz William Michel. Nèg yo vin avèk tout lòt kalte agiman. Men agiman sa yo pa t janm egziste non avan. Se kou yo nome l premye minis la, nèg al chèche bagay, vin avèk yon seri de pretèks la, vin chèche, konprann? E Fritz William Michel ankò yon fwa, plizyè tantativ fèt pou yo òganize yon seyans. Nan tèt nèg yo, peyi lòk, etsetera, bagay sa yo, si nou vote yon gouvènman, si nou vote Fritz William Michel, se Jovenel Moïse nou pral bay yon lejitim anplis pou l ret sou pouvwa, e nou menm objektif nou se e voye Jovenel Moïse ale, donk n ap kraze sa, afè premye minis lan pa gen sa pyès, nou p ap ba l gouvènman. Epi yo pa vote Fritz William Michel tan pou yo vote misye. Konprann? On seri de senatè ki antre nan lojik al voye deboure latrin pou yo pran twalèt al lage anndan anba nan parleman. A la verite, yo sal li avèk poupou, ou konprann? Yo sal sena avèk twalèt, kraze brize, on bann moun ki rele tèt yo militè, yo desann anba, ou konprann? Epi, misye, yo pa vote l. E jiska mentnan, peyi a pa gen gouvènman. Nèg, mwen m ta renmen poze w yon kesyon, ou menm ki fanatik la, ki te konn ap joure m dans le passé. Kisa sa itil nou? Pa vote gouvènman sa yo pandan 1 an, ou prèske. Pandan 1 an, peyi a ap fonksyone san yon gouvènman konstitisyonèl. Bon, kisa sa itil nou? Jovenel Moïse pa stil ret sou pouvwa a? E l pa stil gade yonn nan yo? E sa l gade a l pa stil kontinye ap angaje Leta, on se kounye a w ka di m li enkonstitisyonèl, li bagay. M pa konnen, m p ap rantre nan deba sa avè w. Men kisa de manyè konkrèt li itil kominote a? Kisa l itil peyi a? E jan ke m souvan di l, se yon politik depi se pa mwen m ap gate sa. Depi m pa ka manje manje a, m ap gate l. Men manje a l pa lòt bagay ke Ayiti. Paske diran yon lane ke n genyen la, n pa gen gouvèneman. Deja parleman an menm si nèg yo te la e kòb yo t ap touche yo pa t janm regle anyen. Men sur le plan économique ki sa ki pa peyi a fè? Anyen. Sur le plan institutionnel ki sa peyi a fè? Paske a la verite pa gen gouvèneman e etsetera, eleksyon pa ka fèt machin enben jodi a men rezilta. Mwen m souvan di nou mwen lè m pale men gen de bagay m di ou pral wè l. Si w ap swiv mwen kounya, ou ka twonpe w de pèsonaj ke m ye a, men lontan pa egzanp, m sonje lè Jovenel Moïse te voye bay lwa elektoral sa nan palman an, gen yon seyans ki te tante fèt, nèg yo kraze l nan chanm depite a. Yo kraze l, se e deblozay ki fèt. Paske gon seri de nèg k ap pran pòz pi serye, pi onèt, yo di, a nou pa pral nan eleksyon a Jovenel Moïse, sesi, sela, etsetera. Epi yo kraze seyans, epi sa w tande a, bagay pa janm fèt. Men, lè sa te fèt la, il y a un an et demi, il y a deux ans de cela. Se kòmsi m ta di w nèg la, nèg nan peyi Dayiti, wè nosyon tan an se pa yon bagay ki gen enpòtans pou yo. Alòske le tan passe. Le temps passe e peyi a still ap viv de tenten ke nou menm n ap regle, n ap fè antanke òm politik. Men pou ki rezilta jisteman? Pou ki rezilta? Peyi a, Ayisyen an still kontinye ap pi pòv, yo still kontinye p ap respekte nou sur le plan international, à l'échelle internationale, nou still nan tenten. Ann pran egzanp. M tande gon seri de nèg, jodi a la, m k ap pale. M ap pale de senatè ke Jovenel Moïse voye ale yo. Wè mwen, nan bagay voye ale, bay senatè sa yo, m p ap fè pyès kòmantè ankò paske, bon, definitivman, m pa konsèy konstitisyonèl. E sa ke m te di a, antanke jiris, m te bay yon pwendvi avize. M pa tankou yon seri de nèg k ap pale nan radyo ki pa gen, franchman, ki ap defann enterè yo, etsetera, ki pa ka ba w yon pwendvi avize e kòrèk, objektif, e li panse se li l ap voye monte. Bon, definitivman, kesyon manda sa a, m kite l, m pa konsèy konstitisyonèl. An 2021 oubyen nan fen ane a la, lè kesyon sa a pral retounen ankò, m p ap menm pale de sa ankò. Paske sa m pral di yo, yo p ap itil anyen, paske se pa mwen k ap pran desizyon, m pa jij, m yon senp jiris, yon senp jounalis ki kapab gon fason m wè bagay la de manyè avize, men e pa sa m ap di a k ap chanje anyen, donk definitivman m p ap pale de bagay nosyon manda sa ankò. Men, jan ke m t ap di nou an la, gon bann ansyen senatè dezòmè, m ap tande la, nèg yo di w yo ta pral òganize seyans maten an. Yo ta pral òganize seyans maten an pou fè kisa? Pou al òganize biwo. Òganize biwo pou fè kisa? Sa vle di, nèg yo fè 2 zan la a, pa janm ka gen seyans nan palman an, se kou Jovenel Moïse deside voye yo ale a, enben se lè sa a yo te disponib, se lè sa a, ou konprann, se yo t ap travay pou pèp, yo t ap travay pou peyi. Se lè sa a yo gentan disponib, ou konprann? Se lè sa a yo gentan disponib, yo rekonèt ke palman an s on, konprann, s on enstitisyon ki pataje souverènte peyi a, konprann, avèk legzekitif, machin, konprann? E kounye a yo wè ke yo dwe travay pandan ke yo nan zen an, konprann? Sa vle di, ou wè lòm politik ayisyen fòk nou konprann yo. Antouka, m pa vle fè videyo sa long, m ap rete la, men jan ke m di w la, egzekitif la definitivman, m ap pale de Jovenel Moïse pou m pi dirèk, definitivman, li touye espwa nèg yo, medam e mesye. Je vous aime e kèlkeswa lè k pral gen eleksyon pa janm bliye reflechi avan w vote yon moun. Pa vote yon moun paske l se zanmi w zanmi w. Pa vote yon moun paske l se zanmi yon kouzen w. Pa vote yon moun paske l se zanmi sè w. Vote l an fonksyon de kapasite ke ou wè l genyen pou l pote kèlke choz pou peyi w ki se Ayiti. Paske li inadmisib pou n ap vote depite, senatè epi pandan 5 an pa gon lwa seryez ki ka vote nan parleman an. Nou toujou ap pran egzanp sa k yon bann vye bagay k ap pase aletranje. Men bon egzanp yo nou pa janm pran yo. Lè nèg yo ap kraze parleman anba, met chèz deyò, ou konprann? Nou toujou ap pran egzanp, al chache videyo k pase nan lòt peyi etranje pou nou di a sa konn fèt nan lòt parleman yo. Men de lòt kote, nan parleman etranje yo, lwa ke yo vote nan yon mwa, se pa lwa nou menm kòm parlemantè nan peyi Dayiti nou vote pandan 10 an. Pandan 10 an, m ap viv an Frans, m ap pran egzanp Lafrans avè nou. Soti 2000, soti ane 2000 rive jodi a la, an 2019, pandan 19 an, medam e mesye, m ba n defi, ale nan achiv parleman nou an la, nan peyi Dayiti, gade konbyen lwa, m pa pale de pwojè lwa k soti nan egzekitif la non, m ap pale de lwa ke senatè, depite pwopoze. Gade konbyen lwa an 19 an ke nèg nan peyi Dayiti vote lwa. Epi vin gade konbyen lwa, pa egzanp, ke parleman fransè a la, li vote, m p ap menm di an yn ane, nan 2 mwa, m ba w garanti. W ap wè an 2 mwa, parleman fransè a, li vote plis lwa ke sa nèg nou yo an Ayiti yo vote pandan 19 an. M p ap abize paske se pa chak mwa nèg yo vote anpil, anpil, anpil lwa nan peyi, an Frans, paske bagay yo depann de konjonkti la, de yon seri de refòm k ap fèt, etsetera, etsetera. M ap ba nou 2 mwa. Ale, pa egzanp, al chèche, al sou sit Asanble Nasyonal la nan peyi Lafrans. Gade, mete de fevriye a mas 2020 ki sot pase la. 2 mwa, pran 2 mwa sa yo, fevriye, mas 2020, oubyen mas, avril 2020. Gad konbyen lwa ke Asanble Nasyonal la vote la an Frans, epi gad konbyen lwa ke nou menm parleman nou an vote pandan 19 an, soti 2000 pou rive 2019. Epi w a ban m repons. W a ban m repons. Wè, se sa yo pou n fè, e se sa yo k ap konprann, k ap fè w konprann, k ap pèmèt ou konprann ki kote n ye. Je vous aime les amis, si w apresye travay la, pa kite video sa sanw pa abone w. Nou preske genyen 112 000 abone la. Nou preske genyen 112 000 abone. Rann nou sèvis la, abone w epi pataje video nou souple.